Byenveni ankò yon fwa sou Webster Seven Languages. Jodi an, n ap kontinye ansanm avèk videyo nimewo 4. Depi gen 4, te gen 1, te gen 2, te gen 3. Mwen swete ke w al gade yo, paske nou rekòmanse a zewo, ou wè, a zewo. E lè nou rekòmanse a zewo an, l ap bon pou ou. W ap wè jan ke ou kòmanse grandi nan lang sa pi rapid. E sesi wè nan nimewo 3 a, ou wè tout moun ki gentan swiv kou sa, yon pakèt moun gentan gade l, e m gentan jwenn 408 like. Men m te ka jwenn 3000 like tou wi, paske lè nou like li an, nou pwouve m ke kou a pase. Se sa anpil moun pa ka konprann. Paske lè ke w ap gade kou a, ou like li, kisa pwofesè an pral di? Pwofesè an di, kèt, elèv mwen yo renmen kou a wi. Ebyen, ban m kouri al fè nimewo 5, paske m gentan wè tout elèv ki ap tann kou sa, epi anpil kòmantè fèt. Ou wè kòmantè sa yo, se tout elèv mwen yo ki kòmante, ki di, pwofesè, m ap swiv kou sa tèl kote. Ou menm k ap gade kou sa, kòmante. Di m ki kote w ap swiv mwen, pou m ka konnen ki kote elèv mwen yo ye, e sesi pou m ka rive abitye avèk non w. Ebyen, ou wè, anvan ke nou rantre nan kou sa, mwen vini avèk yon enfòmasyon ki enpòtan pou ou. Paske sante w enpòtan pou mwen anpil. Paske si ou malad, ou p ap ka rive ap aprann pòtigè. Ebyen, jodi an, ou pral wè 25 bagay, byen rapid, wè 25 move bagay ke nou dwe evite. Sa vle di ke nou evite pratike yo. Ann kòmanse. Wè nimewo 1, pa manje twòp magi. 2, pa manje sik blan. Pa manje ak san. Pa reyitilize lwil ki fin fri. Pa fimen sigarèt ni dwòg. Pa bwè kleren etanòl, sètadi ke pa bwè kleren. Pa manje gwo manje aprè 6 è PM. Pa fin manje pou n al dòmi. Pa manje manje ki jele, ki friz. Pa chofe manje nan microwave san kouvri. Pa manje yon manje ki gen plis pase 5 jou nan frijidè. Pa limen limyè lè nou fèk leve. Pa mete lay ak tout po nan frijidè. Pa janm kite deyò moso zonyon. Pa janm fè lekti kouche. Pa janm li lè machin ap kouri. Wè konsèy yo bon. Ou sipoze mete yo an pratik. Wè sa trè enpòtan. Kou pòtigè a enpòtan, men si w pa gen sante, ou p ap ka swiv kou sa a. Pa bwè grenn, sètadi konprime, lè w kouche. Pa remete nan frijidè yon manje nou fin chofe. Pa benyen nan dlo frèt lè nou fèk leve. Pa janm chita toupre ekran televizyon. Pa janm toufe manje nou ak sachè plastik. Lè w manje, pa kouri bwè dlo, sa enpòtan anpil. Si telefòn ou nan chaj, pa pale avè l pandan l ap chaje a. Anpil moun mouri konsa. Si w apèn leve nan dòmi, pa kouri leve al pipi. Pa kite telefòn ou ouvri bò tèt ou pandan w ap dòmi. Ou wè la, egoyis pa bay, pa bliye pataje mesaj sa lè w fin tande l, ou wè sa. Pataje l, ou sipoze pataje mesaj sa paske li trè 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 enpòtan. Aktyèlman la, ou wè feyton sa, mwen fè l spesyalman pou m ka moutre nou pale pòtigè. Ou wè jodi an a 8 è l ap disponib, ou sipoze al ankouraje sa. Ou wè ou sipoze ankouraje l paske kisa m fè? Mwen chwazi yon metòd pou m ka fè w rive pale lang sa. Ebyen ou menm, ou prale, w al like li. Paske ou sipoze ankouraje travay sa. Ou pa wè m pase tou lè mwayen pou ka rive pale pòtigè, al gade l. Pataje l. Paske nou sipoze voye monte moun pa nou. Moun k ap ede nou depi lontan. Wè, ou pral gade l, ou pral gade l, ou pral pataje l, kouri al, kouri al tann li, like li, voye l monte. Konsa w ap wè, nou tout nou kòmanse grandi. W ap wè jan ke w pral grandi nan pòtigè. Al gade l. Premye epizòd lan, wè, chak dimanch, m ap mete youn pou ou a 8 è. Men fòk mwen wè w ankouraje sa, fòk mwen wè w kouri al gade l, ou like li, wè, ou bay pwofesè a ide. Nou mèt ale wè, lè w fin gade l. Ekri tout ide yo. E di pwofesè, èske w pa ka mete tèl pati? Mete tèl pati, oubyen si w nan zòn ki tou prè m, di pwofesè, m te ka vini m jwe yon pati. A vle di ke wè sa se ansanm n ap fè l. Wè nou ansanm, nou ansanm, ansanm n ap fè feyton sa. Ban m ide, di m kisa m te ka mete ladan l pou m fè l pi bèl, lè w fin gade premye an, bay ide, wè m bezwen ide yo sitou. Ebyen al gade l, sonje sa, dimanch 8 è, jodi an 8 è. Al gade l, lè w fin gade l, bay ide. Epi tou konsa, w ap wè jan ke m fè l pi byen, epi tou nou tout ap rive aprann pòtigè pi byen toujou. Ou wè liv sa ke m fè pou ou a, anpil, anpil, anpil moun achte l. Mwen remèsye nou. Ou wè, m remèsye tout moun ki ankouraje travay sa. Sa ban m plis fòs. Imajine w, pou m prepare yon liv vokabilè, pou m mete tout mo m konnen, paske m konnen pou pale lang sa ou bezwen plis ke 2500 mo. M mete tout mo w konnen w ap bezwen. Sèlman 85 reyais. Li vin rive 100 reyais, se paske w ap bay 15 reyais ankò pou m ka voye l pou ou. Sètadi, ou menm, ou gen rezon pou ankouraje travay sa a, paske pwofesè an fè l pou ou. Bon, 85 reyais, mezanmi. Ann reflechi. Bon, 85 reyais, ann reflechi. Bon, si w ap achte nan makèt, yon ti moman l pase, l p ap janm tounen ankò. Si w ap fè yon depans, oubyen si w ap voye Ayiti, bon, Ayiti, si w voye 85 reyais pou yon moun, li p ap fè anyen. Men, si w di, bon, m ap ankouraje travay pwofesè an, epi tou l ap bon pou mwen tou, se yon liv k ap rete pou lavi, m ka kite l pou lòt moun, m ap achte l nan men pwofesè a. Pwofesè, M ankouraje travay ou wi. M achte liv sa l ap bon pou mwen tou. Fè plis liv pou nou. Paske m gon liv m ap prepare la m pral montre nou l ki se liv vèb yo ki gen tout vèb ki enpòtan. Woo liv sa serye. Ebyen wè la, kouri pran sa. Liv vokabilè sa. Epi tou ap pran kou sa ke m ap fè a la w ap wè rapid w ap grandi. Rantre an kontak ansanm avè m. Rantre an kontak ansanm avè m paske ou pral wè nimewo m parèt la. Rantre an kontak ansanm avè m. Epi tou konsa m ap rive fè w jwenn liv pa w la. Wè aktyèlman la, nenpòt kote w ye nan Brezil, ekri l, di pwofesè m ap tande w tèl kote. Wè nan videyo nimewo 3 a, mwen gen anpil, anpil elèv ki di m ki kote y ap gade kou sa a. Wè m gen plis ke 459 elèv ki fè kòmantè, men gen nenpòt 3600 konbyen ki wè l ki pa fè kòmantè, m pa gen pwoblèm avè w. Si w pa t gentan fè nan 3 a, fè nan 4 lan. Di m ki kote w ap tande m. Paske aktyèlman la m pral salye, salitasyon spesyal pou Jean Baptiste Bonex. Jean Baptiste Bonex li menm, li chape kò. Se la ke l ap gade kou sa. Wè Cherilus Lovena, si nou la, kòmante. Di m ke nou la. Li ap tande nou Santo André. Bon, se yon zòn ke li bay. Nou gen Eline Novembre. Ki kote Eline ye? Bon, Eline Novembre, li pa bay zòn li non, men li sèlman kòmante Marie Malguela. Salitasyon pou ou. Aktyèlman la, Marie Malguela li Belo Horizonte. Felisitasyon. Mèsi dèske w kòmante w di kote w ye. Bon, la nou gen Faustin. Faustin li menm li Grande do Sul, genlè Rio Grande do Sul ke l t ap di, Guaporé. Felisitasyon, mwen kontan dèske w ap aprann pòtigè ansanm avè m. Gade sa, Otania Meristil. Aktyèlman la, Otania Meristil li menm li Palana, Toledo. Gen elèv tout kote, tout kote nèt. Wè la nou gen Luderson ki chape kò. M gen enpresyon nenpòt vil m ale Brezil m ap jwenn elèv resevwa m. Bon la nou gen John Bastin, wè li menm li Ayiti. Felisitasyon, wè. Wè li menm li Ayiti, se Ayiti ke li ap swiv kou sa. Daphné Alcius, kote Daphné ye? Ah, Daphné di konsa l gentan gen tou lè 2 liv yo, wè l achte liv vokabilè lan, li fè kopi lòt liv lan. Pou l ka aprann. Felisitasyon, pa kite travay lan pran tout tan w. Paske fòk ou pale pòtigè tou. Aktyèlman la li rete Chapekò. Anpil moun ap swiv mwen Chapekò. Nou gen Gérald Joseph, ki kote l ye? Wè Ayiti, Trou du Nord. Anpil moun Ayiti ap aprann pòtigè. Wè nou gen Mercena Joseph, ki kote li ye? Wè li la, li Goyana. Se la ke l ye. Wè la nou gen elèv tout kote, gade sa. Bon la, on salitasyon spesyal pou Fresnel Alexandre. Li nan yon zòn ki rele Rio Verde, Goiás. Sètadi ke elèv nou yo nan tout zòn ou menm k ap gade kou sa. Di m ki kote w ye. Di m nan zòn ou ye a. Paske wè, m ap salye tout moun nèt. Chak tan m ap fè kou, m ap pran 10 elèv diferan. Sa vle di jiskaske m rive sou ou. Di m kote w ye nan kòmantè la. Ebyen, an nou kòmanse ansanm avèk kou nou an, kote ke n ap kontinye avèk paj 3. Rantre nan paj 3, paske se la ke n ap kontinye. Wè aktyèlman la, nou nan paj 3 a toujou. Pa bliye ke nou fè pati sa deja. Wè, nou fè pati sa. Tout elèv ki ap gade m konnen ke mwen fè l nan paj, konnen ke mwen fè l nan videyo nimewo 3. Wè, nan 3, nan 1, nan 2, m pase sou sa yo deja. Al gade l. Al gade vèb ser. W ap wè konjigezon l. Se yon vèb ki enpòtan. Apre sa, kisa m te fè? Mwen te di ki lè ke w ka itilize l. M panse nou tout wè. Wè m agrandi l yon fason pou nou ka wè. Mwen di ki lè ke nou ka itilize l. Ou itilize vèb ser lè w ap bay non w. Wè, mwen di eu sou Webster. Meu nome é Webster. Nasyonalite, si m ap bay nasyonalite m, mwen di vèb ser. Mwen jis di eu sou haitiano. Mwen itilize vèb ser. E si m ap bay pwofesyon m, mwen itilize vèb ser. Pa egzanp, wè la, mwen di eu sou professor. Si ke w se yon elèv, ou se yon elèv, ou di eu sou estudante, oubyen eu sou aluno pou gason, oubyen w di eu sou aluna pou fi. Men sa se pwofesyon li ye. Se sa w ye aktyèlman la. Byen si yon lè ou gen dwa pa elèv ankò, men pwofesyon w aktyèlman la se se sa. Ebyen pati sa ou itilize l lè w ap bay kondisyon fizik ou. Wè w ap bay li. Epi tou w ap bay Stati sivil ou, gade sa, ou wè, ou wè, si ke m marye, mwen di, Eu sou casado. Paske m marye, sesi pou lavi. E nan sans sa, e di ke se sa m ye. Pa egzanp, si ke m selibatè, eu sou solteiro. Paske selibatè lan, m p ap selibatè jodi a, apre 3 minit m pa selibatè ankò, apre, paske se yon bagay ki pèmanan. Byen ke yon lè, stati sivil mwen ap chanje, men pou lenstan mwen selibatè pou yon bon nonb de tan. M te pwomèt ou ke m p ap kouri, m p ap kouri, m p ap kouri avè w. Si m wo, mwen jis di eu sou alto, paske m wo. Mwen wo de nati, yon bon tan. Sa vle di ke m tou rete wo. Sa vle di ke sèl lan gen relasyon avèk bagay ki pèmanan. Pa egzanp, Feliz sa, mwen ere nan vi m. Mwen se yon moun ki ere. Menm si pwoblèm pase, m toujou ere. Wè, eu sou feliz. Men sa, piske se plizyè moun, li o pliryèl, li gen s. Paske la, li gen s ladan l, eles são casados, altos, felizes. Wè la, mwen rete nan sa yo. Mwen rete nan, mwen rete nan 1, 2, 3, 4. Nan lòt kou a, m ap fè sa. Paske nou p ap kouri. M te pwomèt ou sa. Nou p ap kouri. Ebyen, ou wè aktyèlman la, kisa ke nou pral fè? Ou pral wè, ou pral wè yon bèl bagay nou pral fè jodi an. Ou wè tèks sa, ti tèks sa, se li ke nou pral li. Ou wè tèks sa. M ap jis agrandi l pou ka rive wè byen. Ou wè m agrandi l. Bon, m panse ke nou wè kanmenm, moun ki gen liv lan ap jis ap jis gade nan liv li. Ou wè m agrandi l byen la pou ka wè. M agrandi l toujou. Bon, m panse tout moun wè la. Tout moun wè klè. M ap bay yon lòt agrandi ankò. Pou tout moun ka satisfè. Nou pral li la. Wè m kòmanse. Wè tèks sa ke m pral li an? Chak mo sa, chak mo ki la, reprezante yon pakèt lòt mo. Eseye ap aprann li ansanm avè m. Se bagay enpòtan ke nou ap fè la. Trè enpòtan. Ou pral aprann li ansanm avè m. Pa egzanp, wè, mwen prale a premye mo sa, ki se meu. Wè, meu. Premye mo sa. Wè jan m pwononse l? Meu. M p ap kouri avè w non. Wè, M-E-U, gen son de eu, meu. An pòtigè, tout mo yo nèt pwononse. Tout mo yo nèt pwononse. Wè, meu, nome. Wè, nome. An pòtigè, lè e nan fen yon mo, li gen son de i. Tou dousman. Wè, nome. Gen moun ki di nome wi, men w ap plis jwenn brezilyen an di w nomi. Wè, meu nome é Malia. Sètadi an pòtigè, e aksan egi gen son de è. Poutan e aksan sikonflèks gen son de e. Gade sa, diferan de fransè. Pa egzanp, si w pran mo sa, w di você. M pa di vosè, vosè. Poutan lè w pran mo sa, ou di è. Ebyen la, wè, meu nome é Maria. I, wè, i, sa vle di i sa se e, e, e an fransè, e, ki ekri E T, e, oubyen e an kreyòl, wè, meu nome é Maria, e sou brasileira. Wè, sou, m pa di sou non, ou menm ki pral li k ap di sou. Se sou. Sou. Wè, tout mo yo dwe pwononse. Lè m di tout mo yo, sa di tout lèt yo dwe pwononse. Wè, sou. Wè, sou. Epi tou la, mwen di, brasileira. Wè, S, lè ke l nan mitan de vwayèl, li gen son de Z. Ou wè jodi an, e pa de mizè m pa pase avèk yon Kiben pou l rive pwononse mo sa, pou l di brasileira. Bon, ou menm ki t ap swiv kou jodi an, si w sonje Kiben sa, fè m siy nan kòmantè la. E pa de mizè non. Ou wè, brasileira, paske se yon kou ke m fè prive pou yon pakèt moun ki konekte, y ap poze m kesyon m ap reponn. Ou ka patisipe wi. Rantre an kontak avè m, m ap fè w patisipe. Wè. Sou brasileira. Zi. Wè S, wè S la li gen son de Z paske l nan mitan de de vwayèl. Bra, m p ap di brasileira non. Brasileira. Wè chak mo ki la, w ap swiv sou li pou pwononse lòt mo. Nou p ap kouri. Ann rekòmanse. Ann rekòmanse. Gade sa. Kounye a, ou menm ki lakay ou, ou pral li sòti nan meu rive nan brasileira. Kijan ke w t ap li? Èske w t ap li menm jan avè m? Ki se, Meu nome é Maria e sou brasileira. Ha, wè jan ke w kòmanse byen. Al ankò, ankò yon fwa. Meu nome é Maria e sou brasileira. Ou pa wè sa merite yon like? Ou pa wè w sipoze pataje l? Bon, sa vle di ke la, w ap wè jan ke w ap grandi. Meu nome é Maria e sou brasileira. Brasileira. N ap kontinye. Ou menm w ap repete tou. Ebyen, pati sa la, ou pral pran son, gade sa. Sou casada. Paske S lan gen son de Z nan mitan de de vwayèl. Poukisa l pa di eu sou casada? Se paske an pòtigè, si w vle w met pwonon pèsonèl lan, si w vle w pa mete l, li fakiltatif. Li te gen dwa di eu sou casada, men li jis di sou casada, ki pa yon pwoblèm. N ap kontinye, n ap kontinye. Meu marido. Ou wè an pòtigè, lè o nan fen yon mo, li gen son de ou. Yo pwononse l ou. Meu marido é espanhol. Ou wè mo sa enpòtan anpil, enpòtan. Gade sa, ou wè NH an pòtigè gen son de n, n, n. Epi tou O gen son de ou. Ou wè m di espanhol. M pa di espanhol non. Espanhol, espanhol. Ebyen m pral ba w yon sekrè. Depi ke apre L ou wè genyen yon vwayèl, ebyen L gen son de L nòmal. Gade sa, ou wè jan m di eli. M pa di e wi non, m di eli. Paske apre L genyen yon vwayèl. Men depi ke apre L pa gen vwayèl, ebyen li gen son de ou. Si apre l tou vini yon konsòn, li gen son de ou. Pa egzanp, wè gen yon mo la, nou pral wè sa nan mo a. Wè mo sa, ou pa ka di kalmo. Ou sipoze di kalmo. Wè, kalmo. Èske w rive wè? Ou konn kisa w pral fè pou mwen? Wè pati sa la? Wè pati sa la? M ap montre w kijan pou li byen. Paske se nan pati sa m ye. Se nan paj, se nan paj 3 m ye. M ap li pati sa avè w. Ou konn kisa w pral fè? Ou pral eseye ap fè ti antrene. Paske m pa vle ale vit ansanm avè w. M pa vle ale vit. Ou pral li sòti nan meu nome an rive nan espanyòl pou mwen. Ou pral fè sa. Ou pral fè sa. Ale kounye a, m ap tande w. Ale kounye a. Ale kounye a. Sòti nan meu nome, ou sipoze fè sa wi, paske lè m di w fè yon bagay, ou sipoze fè l. Se sèlman konsa w ap rive pale lang sa. Meu nome é Malia, ou prale konsa. Konsa ou pral fè. Ou pral fè konsa. Gade kijan ou pral fè wi. Meu nome é Malia e sou brasileira. Sou casada. Meu marido é espanhol. Kounye a kou pa w. Kou pa w, stope videyo a pou ka fè pati sa. Eben, n ap kontinye la. N ap kontinye, n ap kontinye paske w sipoze li pati sa. Ou wè chak mo la reprezante yon pakèt lòt mo. Gade sa. Kounye a nan pati sa w ap di ele é engenheiro. Ou wè, ele é engenheiro. Ou wè, nheiro. Engenheiro, ele é engenheiro. Meu, meu, n ap kontinye, n ap kontinye. Meu marido é alto e magro. Wè, alto. Wè, m pa di alto. Pa bliye sa. Apre L lan, se yon konsòn ki vini. Se sa k fè m di alto. Meu marido é alto e magro. Wè, magro. Pa enkyete w nan sa mo yo vle di pou kounya. Se jis jere pwononsyasyon w. Like li. Pou moutre m ke kou a byen fèt, wè, ma, meu marido é alto e magro. N ap kontinye. Gade sa. Ele é, pa bliye ke e aksan egi gen son de è, é sim, wè, sim. M pa di sem non, wè, simpático. Wè m pwononse sa tankou tchi. Tchi. M pa di ti non, tchi. T-I gen son de tchi. Wè, simpático. Simpático e calmo. Wè, calmo. Calmo. Epi tou pou n fini, nou di, somos muito felizes. Wè, somos muito felizes. Ki se nou trè ere. Ebyen la, kisa m fè? Mwen jis li tèks sa pou ou, m pwononse l, m montre w kijan mo yo pwononse. Kounye a, se sa w pral fè pou mwen. Se sa w pral fè. M pral li tout. Aprè, pou w ka li tou. Gade sa. Meu nome é Maria e sou brasileira. Sou casada. Meu marido é espanhol, ele é engenheiro. Meu marido é alto e magro. Ele é simpático e calmo. Somos muito felizes. Ou wè mo sa, m pwononse l. Ou ka di l felizis oubyen felizes. Ki pa yon pwoblèm. Se jis pou m montre w ke E an li menm, lè l nan fen mo, li gen son de I, men piske gen yon S la, nou kite l felizes pou tout moun ka vin pi alèz. Èske w rive konprann klas sa jodi a? Ou rive konprann? Ebyen, si w konprann, wè, nou p ap kouri, nou rete la, nou rete la. Se jis pou ka ou menm pou ka li. Eseye li pati sa. Eseye li byen, pran egzanp mwen. Epi tou konsa w ap wè jan ke ou rive pale lang sa trè byen. Tout moun ki rive nan dènye pati sa la, ekri nan kòmantè la. Di kijan w wè kou an, kisa w ta renmen m, tankou èske m mèt kontinye konsa, kisa w sigjere, paske se pou ou m ap fè l, èske w ap byen pase, èske w ap byen aprann, di m ki kote w ap tande m, di m ki kote w ap gade kou sa, di pwofesè mwen tèl kote m ap gade w wi, a monchè, kou a byen fèt wi, m renmen jan w fè l lan, pa gen pwoblèm kontinye konsa. Oubyen ou di pwofesè m ap gade w tèl kote wi, men m ta renmen w fè tèl bagay, pa ale nan avanse non, rete kote m ye a la. Ban m ide sou kote m ye a la. Paske m sòti la avè w depi nan salitasyon, sòti nan paj 2 rive nan paj sa avè m. Rete la. Pa al poze m kesyon sou lòt bagay. Rete la di, a, ti pati sa pwofesè, mwen byen konprann li wi. Kontinye konsa. Kote m pa konprann, m ap di w. Sa vle di si w pa konprann nan pati sa, poze m kesyon. Men pa bliye, nou prale trè dousman. Si w renmen kou sa, like li, pataje l. E pa bliye randevou nou jodi an non. Sa se randevou a. Ou wè, jodi an, 8 è. Al like, pataje, ban m ide. Di pwofesè, met sa ladan l. Fè konsa pou nou. L ap bon. Ou wè, se ansanm avè nou m pral fè l. Se sa nou di m fè, se li m ap fè. Jis pou m ka jere nou, pou n wè jan ke nou rive aprann pale pòtigè trè byen. A la pwochèn!